Bonswa tout moun, byenvini jodi a pou yon nouvo videyo nan quiz Medsin an Kreyòl yo. Pa bliye quiz sa yo fèt nan objektif pou ou menm pou ka konnen sa w potko konnen oubyen pou ka rafrechi memwa w de sa ou menm ou te konnen. Pa bliye tou w ap toujou gen 3 segond pou reponn avèk chak grenn kesyon, e kesyon yo jodi a yo de nivo fasil, w ap ka reponn yo san gad dèyè. E konsa tou w ap di nou nan kòmantè a konbyen nan repons yo ou jwenn. Ann kòmanse! Premyè kesyon, Trache atè a se kondwi ki pèmèt pasaj kisa? Egzakteman! Trache atè a li menm, li se kondwi ki pèmèt pasaj lè a. An nou pa bliye ke ezofaj la li menm, li pèmèt pasaj aliman, e nou konnen trache a li menm, li pèmèt pasaj dè a. Dezyèm kesyon, ki sistèm oubyen aparèy ki gen ògàn sa yo ladan l? Tankou pankreya, tiwoyid, ipofiz. Egzakteman. Ògàn sa yo menm yo apatyen avèk sistèm andokrinyen an. Twazyèm kesyon, kòman yo rele yon ansanm de selil?